Bonjou, bonswa tout moun. N ap salye chak grenn abòne nou yo sou YouTube. Nou salye chak grenn zanmi nou yo k ap swiv de prè e de lwen. E chak konpatriyòt nou yo ki nan Repiblik Dominikèn. Ebyen, jodi a, nou pote yon bòn nouvèl pou ou. Avan menm ke nou pataje nouvèl sa ansanm avèk ou, nou pap sispann remèsye w pou bèl travay ke w ap ede nou fè, pou fason ke w ap sipòte chanèl la, pou fason ke w ap ede nou ansanm avèk travay la. E ou menm ki nouvo sou chanèl la, n ap mande ou pa ezite pataje, pa ezite abòne ansanm avèk chanèl la, kite yon kòmantè, epi lòske ou kite yon like, sa plis motive nou pou nou kapab travay pou ou. Ebyen, jodi a, zanmi m, frè m, konpatriyòt mwen yo, kèlkeswa kote nou ye, nouvèl la li enterese tout moun. Men espesyalman ou menm ki gen zanmi w ki Repiblik Dominikèn, ou menm ki gen frè w, ou menm ki gen pitit ou ki Repiblik Dominikèn. Piga nou inyore lòske yon moun ap enfòme nou tout sa ki ap pase nan yon peyi. Espesyalman lòske w ap viv nan yon peyi, ou sipoze toujou fè nouvèl pou kapab konnen kisa ki ap pase nan peyi a. Lè w pa fè nouvèl, ou mache, ou soti lè w vle, ou vin pa gen kontwòl sa ki ap pase nan peyi a. Ebyen, jodi a, zanmi mwen yo, mwen ba nou ti konsèy sa. Avan nou soti, kèlkeswa peyi ke nou ye a, avan nou soti, fè nouvèl. Avan menm ke nou fè nouvèl, priye Bondye epi fè nouvèl pou nou kapab konnen kijan lari a ye pou nou kapab soti. Ebyen, nou pa vini pou tout ti detay sa yo sèlman, nou vini sèlman pou nou kapab pote yon bòn nouvèl pou ou. Pou nou kapab enfòme w sa ki ap pase nan Repiblik Dominikèn e kòman ke ou menm ki bezwen mete tèt ou alèz nan Repiblik Dominikèn, kòman ke ou kapab fè sa. Ebyen, nou pote nouvèl la pou ou. Ou menm ki ilegal, ou menm ki te gen ti kat la, se pou ou menm ke n ap pale. Ou menm tou ki ilegal, gen fason ke ou ka jere sa. Gen fason ke ou ka jere sa. Ou dwe sèlman fè paspò ou, mete ou an òd, epi pou kapab jere yon viza, mete li sou paspò a pou kapab alèz. E lòske ou fè sa, ou jere tèt ou yon fason kote ke moun p ap vin ranse ansanm avèk ou, moun p ap vin pase bè nan figi w. Ebyen zanmi m, ou menm ki nouvo, pa ezite fè sa, nou p ap bouke di w sa. Ok? Nouvèl la kisa li ye, ou menm ki te gen ti kat plan, ou menm ki bezwen rezidans, e ou menm ki pa t ko legal tou, n ap ankouraje w tou kapab fè sa. Ebyen, ou kapab jwenn rezidans nan Repiblik Dominikèn, men mwayen an. Pou w kapab jwenn rezidans nan Repiblik Dominikèn, premyèman, w ap bezwen yon papye medikal, w ap bezwen yon sètifika de bonne vie et mœurs, w ap bezwen de dokiman ki pou pèmèt ou fè sa. W ap bezwen yon paspò ki gen 6 mwa avan menm li ekspire, otreman di, nou konnen, nou konnen. Nou konnen sa byen. Non, 18 mwa, padon, 18 mwa, pou kapab jere sa. Paske y ap mete, y ap ba ou yon kat rezidans, y ap ba ou yon rezidans ki kapab pèmèt ou mache legal nan peyi a. Epi, n ap ba ou de fòmasyon kote ke ou kapab al fè dokiman sa yo. Ok? E pou kapab fè dokiman sa yo, ou prale nan yon zòn, nan yon biwo ki rele Malecon Center. Ebyen, ou menm ki ta renmen ale, nou refere ou ansanm avèk zòn sa a. E lòske ou prale, pa ezite ou, ou p ap depanse anpil kòb. W ap sèlman rive, w ap pale, epi y ap akonpanye ou nan sa ke w ap fè a, w ap jwenn de avoka ki la pou defann ou. W ap jwenn de avoka ki la pou defann ou, pou akeyi w avèk yon ti monnen. Ok? Ebyen, mwen menm, m ankouraje nou chak ki ilegal nan Repiblik Dominikèn pou nou jere tèt nou nan fason sa a. Paske nou se Ayisyen, ansanm nou fò, ansanm nou kapab. Li lè li tan pou nou sispann. fè Dominiken ap ranse ansanm avèk figi nou, ok? Nou se Ayisyen, an nou met tèt nou ansanm pou nou kapab avanse. Ebyen, jan ke mwen di nou an, n ap prale, lòske nou rive nan Malecon Center, n ap jwenn avoka yo, jan wè m di nou an. Si ou pa pale espanyòl, mwen ankouraje ou mache ansanm avèk yon moun ki pale espanyòl pou kapab defann ou, ok? W ap bezwen yon papye pou yo ranpli tout papye sa yo pou ou, y ap pral mande ou èske ou nan travay, si ou pa nan travay, w ap esplike, w ap di, si se avèk tèt ou ke w ap fè biznis, w ap esplike nòmalman, e yo tou prèt pou yo reponn ou. Se konsa dosye rezidans lan li ye. Ebyen, nou p ap bliye di w tou pou mache ansanm avèk yon 5000 pesos nan pòch ou. Paske ou konnen depi ke w ap pran lari, ou pral regle done sa yo. Nou pa vle pou w nan retounen. Ò, m a tounen demen si Dye ve, paske m pa gen kòb jodi a. Non, sa vle di, ou sipoze mete ou an plèn fòm, ou sipoze mete ou alèz, sa vle di, depi ou rive, pou gentan jere dosye a, ok? Paske se de moun ki toujou la, ki la pou sèvi w, se yonn nan referans nan Sendomeng ke nou ba ou, ou menm ki ta renmen jere dosye rezidans ou, e ki ta renmen jere lòt ti kowòdone ankò. Ou menm nou refere ou ansanm avèk Malecon Center, ok, zanmi mwen yo. Mwen te vrèman kontan pou m t ansanm avèk ou e mwen felisite chak grenn moun ki pwal ede nou pataje videyo sa a. Paske nou la nou menm pou nou ba ou bon sèvis, nou la pou nou enfòme ou e de tout sa ki ap pase nan Repiblik Dominikèn e pou nou kapab mete ou alèz kòman ou dwe jere kesyon papye nan Repiblik Dominikèn. Pa ezite fè sa si ou nouvo sou chanèl la ankò, n ap di ou pataje videyo yo, kite yon like pou nou, se sa ki ap pwouve ke ou renmen travay ki ap fèt la. E ou menm ki nouvo sou chanèl la, ou pa bezwen kite vye kòmantè, ok? Ou kapab ankouraje nou. Si ou ke ou pa renmen travay ki ap fèt la, ou kapab just gade, men sa pap deranje ou. Nou pa fòse ou abòne, sèlman depi ou wè kontni yo, yo enterese ou, ou kapab fè sa. Ok zanmi m, mwen kontan e mwen kontan paske nou chak ki la, nou chak ki ap swiv enfòmasyon sa, nou pwal fè le posib pou nou kapab jere dosye rezidans nou, jere dosye papye nou nan Repiblik Dominikèn. Si ou ta renmen plis enfòmasyon, ebyen nou la pou nou sèvi w. Ok? Pa ezite, kite yon kòmantè, ou menm ki ta renmen plis enfòmasyon, kite yon kòmantè, epi pou nou kapab reponn ou apre ou fin tande e mesaj ke nou dispoze pou ou a. Mwen deja ankouraje nou, e ou menm ki poko fè lapè avèk Kris. Tout sa yo pwale, tè a pwale. Ok, byen materyèl yo pwale, men kò ou pwale, men nanm ou ki kote w ap mennen l. M ankouraje ou, si ou poko fè lapè avèk Kris, remèt Jezi Kris lavi w, e lè sa a, pa, pou w pa nan kouri. Ou ka nan kouri sou tè a, ok, men nan syèl la p ap gen kouri, p ap gen kesyon de peye pou rezidans, pa gen sa. Se sèlman remèt Kris lavi w. Tout bagay gen pou pase, men pa bliye retou Kris la. Ke Bondye beni nou, ke Bondye beni nou. Mwen kontan e mwen di nou a la pwochèn pou yon lòt nouvo videyo sou chanèl la. Ke Bondye beni w.